Li vrèman fasil. Se jis wile cheve a. Nou fè yon lòt stil ansanm avèk cheve a. Pou l fè nou 2, 3 jou toujou. Hey guys! Hello, bonjou, bonswa, sa se zanmi paw Ana, fanmi paw Ana ki retounen nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Nou konnen depi Ana retounen nan kay la li pote bon bagay pou nou. Anvan mwen ale pi lwen map pran ti tan spesyal sa poum remèsye tout zanmi, tout fanmi ki abone sou chanèl lan ki moutrem sipò nou nan nenpòt fason, mwen vrèman vrèman apresye sa, yon gwo lanmou pou nou, yon gwo bizou pou nou. Ti videyo mwen pote pou nou jodi an, nou sonje kout peny sa kote mwen te penyen tèt mwen gwo très avèk elastik pou kòm, si w poko gade videyo sa, ale gade videyo a map mete l nan. M ap mete link lan anba videyo a pou ou oubyen w ap gade anlè a w ap wè deskripsyon an. Kout peny nan kòmanse lèd nan cheve mwen, nou kapab wè jan m te penyen cheve m nan men ni yo kòmanse lèd. So nou kapab di Oh my God! Sa m pral fè avèk cheve an? Li lèd, m bezwen pati, m p ap gen tan pou m detrese yo. Ebyen, I got you. Mwen pral moutre nou yon lòt stil nou kapab fè avèk alonj lan nan cheve nou. Pou nou sòti. Li ka nou ka fè sòti avè l pandan 2 jou anvan nou detrese l. Mwen menm m pral travay demen si Dye ve, m t ap panse, tèt mwen lèd, èske m sipoze al travay ak tèt mwen konsa oubyen sa pou m fè avèk li? M panse m di, oh, ok, Ana gen solisyon an pou ou. So jodi an m vin moutre nou sa m pral fè ansanm avèk cheve an, kote nou kapab pran yon lòt stil ansanm avèk li lè l vin lèd, nou kapab al travay 2 jou avè l, 3 jou avè l, anvan nou detrese yo. Tèt cheve ap detrese nan semèn nan, men anvan m detrese l, mwen pap gen tan jodi an pou mwen pe detrese li, e m pa wè si m detrese l kisa m pral fè avèk yo ankò pou m al travay, so mwen pral moutre nou kisa nou kapab fè ansanm avèk li pou nou sòti. Yon lòt stil nou kapab fè avèk cheve an pandan li kòmanse lèd, an nou rete branche pou nou wè, rete branche avèk zanmi pa w Ana. M ap mare pati m pa bezwen an. Mete yon elastik ladan l. M ap sèvi avèk sa la annatandan. Kisa w pral fè? Li byen fasil. Ou pran cheve a, m woule li, m fè yon lòt stil avèk li. E ayisyèn nou ye, nou konnen nou sou men nou, nou konn tout bagay. E nou pa pral travay a tèt nou lèd. So, m ap fè yon lòt stil avèk alonj lan pou mwen al travay. Rete nan tout videyo a pou w wè sa m ap fè a. Si w renmen nou kapab fè l. Sa vle di e pa fòseman si cheve an lèd pou kouri detrese l, ou ka fè lòt ti stil ansanm avèk li. Nou wè sa m fè? M pran cheve an, mwen woule l sou li menm ankò. M fè l fè yon ti boul. So, se konsa cheve a ap rete pou m al travay demen. Si l bon na di m. Si l pa bon tou. Si l pa bon. Hey! Li pa bon. Li vrèman fasil. Se jis wile cheve a. Nou fè yon lòt stil ansanm avèk cheve a. Pou l fè nou 2, 3 jou toujou. Fè tèt ou travay. Ou pran lòt stil avèk kout peny nan pandan l lèd, anvan w detrese l pou 2 jou toujou. Men dènye a. Ok guys, mwen tounen, men nou wè, men cheve an, nou wè, li te penyen avèk alonj, mwen fè yon bantu knot avèk li pou mwen al travay. Demen se, m pa kwè m ap ka dòmi ansanm avèk li, men pou m te moutre nou demonstrasyon an mwen fè l, men demen maten toujou m ka retounen fè l. So sa vle di, So sa vle di gen plizyè fason, menm ke cheve an yon ti jan ou penyen alonj cheve an kòmanse lèd, gen plizyè fason ou kapab jere sa. Mwen fè yon bantu knot nan cheve an Avèk alonj lan, nou kapab wè pou m al travay demen. Nou wè, ou kapab ap sòti la, sèlman ou gen pou fè ti edges devan tèt ou. M pa fè edges yo non. Men ni. Nou wè, nou kapab ap sòti, nou kapab ap sòti, nou wè cheve yo lèd, alonj lan kòmanse lèd nan tèt nou, epi nou fè yon bantu knot ansanm avèk li pou nou sòti. Nou wè? Men ni. Moun yo, m ap mande w, abòne sou chanèl la, m ap pote plis videyo, kèlkeswa sa m konnen, m ap share l ansanm avèk nou, m ap pote l pou nou, m ap anrichi nou. Jan m ap anrichi konesans mwen, gade lòt bagay pou m anrichi konesans mwen, m ap pote lòt ti aktivite pou nou, pou m anrichi konesans nou tou. M ap travay pou nou. Ou menm k ap gade videyo sa a, voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w, yon moun ki poko gade, abòne sou chanèl la, sa p ap pran w anyen pou w klike ti bagay ki make abòne a oubyen subscribe la, sa depan de kote w ap viv lan. Klike ti klòch notifikasyon an pou w pa rate yon videyo lè m poste. Si w klike sou ti klòch notifikasyon an, premye moun k ap jwenn videyo lè m poste, se ou menm, ou p ap rate videyo m yo. So, gade tout videyo yo, sipòte m, pase sou store m nan ki se www.anaelegantboutique.com, shopping, si w bezwen yon bon transpòtasyon, ou bezwen al Orlando, Lakeland, Lake Quez, ou bezwen ale Kissimmee, rele nou sou 407 403 95 44, w ap jwenn nou al depoze w sou Express Elegant Transportation. W ap safe, so rele nou pou si w bezwen yon transpòtasyon, ou bezwen al yon kote, ou gen granma w ki pa ka kondwi ankò, ou gen yon moun ou pa ka kondwi, ou pa santi w ka kondwi pou w ale, ou santi lari an twò bizi, twò cho, rele Elegant Express Transportation, n ap depoze w kote w prale an safe. Se te zanmi pa w, fanmi pa w, Natural Ana ki te nan kay la ansanm avè w, ki te pote yon lòt bèl ti videyo pou ou. M ap tann ou nan yon lòt videyo. Rete branche, klike ti klòch lan pou w pa rate videyo lè m poste zanmi m yo. M ap tann ou nan yon lòt ti videyo. Babay zanmi m yo, a la prochèn, bizou! Mwah!